Bon, kounye a, se yon lòt faz. Nou pral antre nan yon sijè ki trè sansib e ou gen pou devwa pou reponn nou avèk tout senserite. Pa gen manti ladan l. Ok. Donk, ou pantan? Èske sa rive deja ou twonpe mennaj ou? Non, sa poko janm rive. Sa poko rive pou twonpe mennaj ou? Non. Sa vle di ou te toujou fidèl nan tout lavi w, ou toujou fidèl? Pa nan tout lavi m, men avèk moun ke m avè l kounya, sa poko rive. Don Dave, kòman w te santi w lè w t ap twonpe ex ou? Bon, m te santi m byen. Non, se pa vre, m pa t santi m byen ditou. M te vrèman santi m koupab e sa te koze anpil dega. Men m panse ke avèk le tan m vin konprann ke gen de bagay ki rive w sa konstwi pèsonalite w, paske san yon seri de erè m pa t ap moun ke m ye jodi an. M panse ke sa fè moun nan mal e m pwofite mande l eskiz pou sa. Men m padone tèt mwen e m aprann de sa pou m bay le meilleur de mwen menm nan relasyon ke m ye.